La nou oblije mete nou a kouvè. Nou oblije mete nou a kouvè. Lapolis k ap tire a la men. La ta sanble se palè ki tire tou. Bagay la ki dejenere. La. Nou oblije abrite nou. Nou oblije abrite nou. Mesye lame yo ki tire sou polisye yo. Se konsa Channmas la ye nan moman. Men nou pa ka pote boure. Nou poko ka pote boure. Gen mesye lame yo ki tire sou polisye yo. Mesye lame yo, yo tire sou polisye yo. E polisye yo menm yo reponn yo. Bagay la ki dejenere sou Channmas sa. Bagay la ki dejenere. Ta sanble se yon gè sivil. Ta sanble se yon gè sivil. Bon. Ta sanble se yon gè sivil. Mesye lame yo menm, yo tire sou polisye yo, e polisye yo menm ki reponn. Vibrasyon lakay, nou la pou nou fè w viv sa k genyen an. Mesye lame yo menm, lè mesye polisye ap parèt, yo tire sou polisye yo. La a nou tande de tir plizyè kote sou Channmas la. Nou pa ka wè ki bò tir sa ap soti. Men, se mesye lame yo k ap tire sou polisye yo. E polisye yo menm, yo oblije reponn. Bagay la ki mele, bagay la ki mele anba lavil la. Èske se yon gè sivil nou pa konnen? Polisye yo k ap mande ranfò. La nou pral eseye rive. La n ap eseye rive nou pa. Nou pa konnen. La n ap oblije abrite nou mesye lame yo ap tire. Mesye lame yo tire a wotè dòm. La nou oblije abrite nou. Se yon gè polis avèk lame. Jiska prezan, nou kapab di poko gen okenn siy ki di ke kanaval posib. E la kote nou ye a, nou wè mesye lame yo, zam nan men. La nou pral eseye avanse pou nou al anfas baz la. Nou pral eseye avanse. Pandan n ap fè pridans, se yon moun ki fèk branche yo. Se pandan ke polisye yo ap rive e mesye lame yo tire sou yo menm. Vwala anpil kout zam. Men, pou enfòmasyon, mesye lame yo kache anndan tout tou 2004 la. Anpil bal. La, nou oblije abrite nou. La, nou oblije kouche la. Oblije kouche pou nou fè w viv. La ba yo ki fon poze. La toude nou tande mesye polisye yo k ap mande pou popilasyon avanse vit. La nou oblije bese. La nou oblije bese. E polisye oblije reponn yo menm. Yo oblije ki bò. La yo pran yo aprann nou. Wi. Gon polisye k pran bal. Nou gon polisye k pran bal la. Sitwayen te wè gon polisye k pran bal. Wi, nou gon polisye k tonbe la. On ansyen militè yo k tire sou li la. Ansyen militè yo mande gè, kounye a nou pral fè gè anba ansyen militè yo. Kounye a nou pral retounen boule yo jan nou te boule yo deja. Kounye a la, si Jovenel lage ansyen militè k ap touye polisye, kounye a anfas pèp la, bon kounye a la nou pral leve. Leve kont Jovenel, kounye a nou pral mache pran ansyen militè kounye a. Chache manchèt mesye chache wòch. Vwala zanmi telespektatè, bagay la ki gate sou channmas la la, se polisye fas a ansyen militè. Men n ap raple w, se pandan ke polisye yo ap rive, ansyen militè yo menm yo tire sou polisye yo. Kot polisye k blese a? La a gon polisye ki ta sanble blese. Nou pral rive. Nan nou pral rive. Nou pral rive pou n al gade. La. La, bagay la ki gate, nou oblije abrite nou. Gen mesye lame yo ki kache anlè a yo menm, nan tou 2004 la. Minis defans la met nèg yo deyò, minis defans la. Minis defans la, èske se yon bagay ou konfime? Minis defans la met nèg yo deyò. Di nou gon polisye pran bal, èske nou menm nou wè polisye a? Nou poko wè polisye a. Minis defans lan rantre tout zam lapolis yo, tout machann yo, li bay lame an. Kounye a li met, e li k fè chen, li fè stang nan. Li met lame a sekirize stang nan pou l ka tire sou polisye. E nou gon sèl fòs legal ki lapolis. E jodi a nou kanpe, nou di fòk Jovenel ale, non pa misye Jòj. Ok, mèsi. Pa okipe yo. Jodi a la e fen batay men. La, nou kapab tande. Di, jodi a se fen batay la. Jovenel mete pou yo fiziye lapolis la. Jovenel mete pou yo fiziye lapolis la. Oh, lapolis ki ta vin kote avè l la. Pa bliye sou vibrasyon lakay nou pral eseye rive. La nou wè blende yo k ap rive. N ap raproche. Mesye ansyen militè yo tire anpil. Yo tire anpil bal. E la nou kapab di se yon gè sivil ki eklate. E apati de la, nou kapab di kanaval pa posib. La, nou va chache yon kote pou nou abrite nou. Nou va chache yon kote pou nou abrite nou.